Toto Bargila is number one. Et ça, c'est DJ Toto Borgela, le patron des DJ, le patron des animateurs. Wow. Kòman w ye, kòman w ye, kòman aktivite yo ye? Piske jodi a se mèkredi, piske w konnen mèkredi depi nan lè sa a, w ap jwenn DJ Toto Borgela. Orlando fè frèt anpil. N ap raple nou sou Facebook, nou sou TikTok tou. E tape Toto Borgela, DJ Toto Borgela. E ke w ap ka jwenn nou sou TikTok kounye a la. Nou just leve epi nou set up TikTok nou. On moun konsa n ye. Aswè a kisa, aswè a kisa nou pral diskite ansanm avè w? E aswè a nou pral pale de mache Okap lan e ki boule. E nou pral pale tou de, nou pral bay respè a Kali e ki se pitit Maestro Arly Larivière puiske e nou deside e bay Ti Kali konsèy paske l chwazi antre nan vwa sa. Se vre ke gran papa l, papa l te ladan l e li chwazi swiv chemen sa, n ap vini sou li pou plis detay. Dosye Zenglen Brutus. Richie, nou pral fè bon deba sou sa, nou pral fè bon ti pale sou sa, petèt gen anpil moun li ka pa fè kontan, anpil moun li ka pa fè byen, men nou pral pale, nou pral pale, nou pral pale. Epi Klass pa t jwe fèt dwàn nan, n ap vin avèk plis enfòmasyon. Toto Bargila is number one. Nou pral pale de anpil dosye, nou pral trete anpil dosye apremidi an ki kapab bay anpil ti pwoblèm, men nou pa pè, ou konprann? Premye dosye nou pral trete, m toujou di n pa fè politik, men antan k Ayisyen, gon seri de bagay ki revòlte nou. Gon seri de bagay ki pèmèt nou menm nou pale de yo. Wè, paske nou se Ayisyen. Antanke moun Okap, alò, nèg Grann Rivyè di Nò, men piske Okap se vil la, si gon seri de bagay k ap pase, nou santi ke li pa nòmal pou nou pa pale de li. Mache Okap la boule, pran dife. Tout moun konnen sa sa vle di yon mache. Tout moun konnen enpòtans komès, biznis, sa sa vle di nan yon peyi. Pou yon moun leve, pou yon mache leve, yon bon sware li pran dife. Men se yon bagay k ap fèt tout tan. Se pa premye fwa sa fèt. Li fèt deja, li fèt deja, li fèt, li fèt, li repete, li repete, li repete. Men mwen men sa k atire atansyon m nan tou sa. M pral di w, m pral fè w tande, m pral fè w tande minis de lenteryè a. Minis de lenteryè a, ki li menm, ki t ap bay yon deklarasyon de près apre mache Okap la te fin boule. Ann tande minis la. Elikoptè pou vin travay avèk meri yo, meri a, delegasyon pwoteksyon sivil pou nou bay, pou nou pote ba li e de solisyon, de pwopozisyon de solisyon a dram ki pase nan mache Klibi Okap la. Nan diskisyon e aprè vizit nou fè sou plas nan mache a, nan diskisyon avèk tout pati konsène yo, notaman avèk la mairie et le délégué du Nord, e nou wè ke gen de lign d'aksyon ki dwe defini, e m pral ba nou lign d'aksyon sa yo. Premyèman, Leta dwe reponn a de zirjans. Irjans, bagay ki pa kapab tann. Sètadi, disi petèt mèkredi ou jedi, fò Leta pote yon repons a yon sèten nonb dirjans. M pa bezwen enimere irjans sa yo. Mentnan, lòt bagay ki prese tou, ke nou dwe fè prese, se jwenn yon espas tanporè ki kapab akeyi mache yo. M kite a meri a le swen pou l di nou ki bò nou vize pou espas tanporè la. Twazyèmman, machann yo nou konnen yo chaje ak pwoblèm paske gen anpil ki nan mikwokredi, gen anpil ki pran kout ponya tou, men m ta kapab di nou se yon katastwòf ekonomik ki rive ekonomi yo. E nou menm nan ministè enteryè, nou gen de pwopozisyon ke nou pral fè bay premye minis la alèd de tout demach pwoteksyon sivil ap antreprann. Donk sa se yon twazyèm liy daksyon ke nou defini. Katriyèm liy daksyon an, se kòman n ap fè pou espas tanporè sa a pa vin yon espas definitif, sètadi kòman nou pral atake pwoblèm konstriksyon yon nouvo mache pou lavil di Kap-Ayisyen. M pa ka di nou plis sou sa, se de pwopozisyon ke nou pral fè premye minis la, e se premye minis la ki pral bay enstriksyon, paske l ap tann yon rapò imedya nan men m pou l kapab avanse nan kesyon sa a. Donk se grand liy daksyon sa yo nou pran. Evidamman, nou konnen gen tou la reyabilitasyon de ce monument historique qu'est le marché de Grigny. Donk sa a, nou te avèk ISPAN tou, n ap etidye li. E sa m te ensiste tou, nou te ensiste tou pou demach n ap fè yo, enskri yo nan yon liy de koyerans avèk tout lòt demach ki egziste deja, kote y ap reflechi sou reyamenajman zòn metwopolitèn, yo rele l konsa kounye a, du Cap-Haïtien, e kote tou menm de patnè entènasyonal ap reflechi tou. Se yon okazyon tris, men an menm tan tou se yon okazyon pou nou vrèman avanse nan kesyon reyamenajman vil du Cap-Haïtien, paske nou wè ke se pa pou ryen depi gen yon lapli, gen inondasyon, gen dega, se paske o nivo de vil la, vil la pa t prevwa pou tout moun sa yo, pou tout aktivite sa yo. Donk kounye a, il faut que Leta akonpanye meri a pou nou kapab defini yon lòt zòn metwopolitèn pou le Cap-Haïtien. Ok. Tomat vèt! Men kounye a la Vyèj Mari m di w pa pran radyo a! Tonton Bòjè la pral dan lè gris! Medam e mesye kite m pran san nou pran ti chèz nou pou n tande. Sa revòlte m. Yon nèg ki minis de l'interiè. Sa vle di ke son nèg ki responsab sekirite anndan peyi an. Se yon nèg ki responsab m ta ka di, m pap menm di kominikasyon non, se yon nèg ki responsab tout sa ki gen a wè a aktivite politik, tout aktivite ki pa nòmal anndan peyi an, se sou responsablite misye. Nan tout sa m sot fè nou tande la a, kòm prent près, tout sa misye di la yo, li pa menm mansyone okenn kote li pral di ke mache a, des individus mal entansyone, des kriminèl boule mache a, kote lapolis ap mennen ankèt pou yo kapab jwenn kriminèl sa yo. Misye pa mansyone okenn kote, kote l di pral genyen envèstigasyon pou yo chèche jwenn moun sa yo a ki boule mache a. Misye gon grenn mo li vin avè l. Reyabilitasyon. Misye vin avèk reyabilitasyon ke mache a te gen deja pou l reyabilite. Se avèk sa misye vini, li mete sou tab la. Sa vle di kisa? Mache Cluny te gen pou l boule. E mache Cluny, se yon planifikasyon li ye, boule mache Cluny an. Li klè. Poukisa m di sa? Si w chèf, ou se minis de lenteryè, yon mache boule, ou antre nan vil Okap nan demen maten, prese prese, ou pa menm vini avèk moun ki responsab tankou lapolis, dcpj, moun ki kapab wè kiyès ki fè zak kriminèl sa a, ou just chita sou yon tab, se ranse w ap ranse, se dilatwa w ap fè, w ap fè timoun dodo, w ap fè timoun dòmi. Pandansetan, ou pa gen okenn kote pou di ke, ok, machann yo ki pèdi kòb yo, ki nan mikwokredi jan w anonse a, machann yo ki gen timoun pou manje chak jou, bouch ouvri ap tann yo, machann yo ki gen moun ki lopital, k ap tann medikaman, k ap tann pou yo peye doktè, pou fè tout bagay, moun sa yo depan de yo. Machann yo ki gen timoun, ki gen menm pitit k ap etidye nan peyi etranje ki depan de sa yo a, ou pa wè l konsa. Ou pa wè pou yo jwenn moun ki fè zak malonèt sa, ki fè kriminèl sa. Ou pale de reyabilitasyon ki te gen pou fèt e ki pral fèt. E pale avè m, minis de lenteryè. Sa w vle fè m konprann la? Di m, èske se ou sèlman ki li nan gwo liv? Èske mwen menm mwen pa ka tande, m pa ka konprann? Kisa w vle fè m wè? On mache boule, pa gen okenn kote, pa gen okenn kote lapolis prezan ansanm avèk minis de lenteryè a. Kòman yo rele moun sa yo, moun ki vin fè foto, moun ki vin gade anprent, pa gen okenn enstans konsène ki vini, ki di a, ban m vin gade, ban m vin trete dosye sa pou m wè kòman nou ka wè, kòman mache a boule, kòman nou ka arete kriminèl sa yo pou sa pa fèt ankò. Misye pale de reyabilitasyon. Gen yon lòt bagay ankò ki atire atansyon m nan sa misye di a. Misye fè konnen ke se yon nouvo lokal pou lameri chache pou l mete moun yo, men se pou lameri fèt atansyon pou moun yo pa rete la lè yo fin konstwi yon nouvo mache pou moun yo ka deloje. Eeeee! On minis de lenteryè wi. Yon minis de lenteryè! Di m non! Men pawòl yon minis de lenteryè. Misye pale de machann yo, men plizyè, misye bliye li gen plizyè kategori de machann. Gen ti machann ki fin vann deyò mache a, ki mete tout afè yo anndan mache a pou yo vin vann demen maten. E gen moun ki genyen tout avwa yo, tout sa yo posede. E gen moun ki rete menm nan mache a, ki dòmi leve. E genyen yon kantite magazen ozalantou di mache. Yow, m ta swete pou konprann ou menm ki minis lè w fin li, lè w fin tande konferans de près sa pou di, pou poze tèt ou kesyon. Sa m sot fè la? Sa m sot di la? Kijan m sot fè pèp sa dodo? Yon pèp, yon kantite moun ap fè l enjistis. Hey, m pral di w yon bagay, m ba w garanti. Mache sa k boule a, se konminezon nèg ki gen mwayen nan men yo, nèg gwo palto, nèg ki nan lòt gwo vil, ki deside akapare, tekòvè, nèg yo boule mache a pou yo reyabilite paske twòp moun nan mitan vil la, nèg yo bezwen travèse mache a andeyò vil la, yo pa konn estrateji, yo pa konn kòman pou yo fè, pou yo leve mache sa a, yo kreye yon mwayen, yo disparèt mache a. Li klè. Men etandone pa genyen dirijan nan vil Okap, se yon bann rèstavèk, yon bann rès moun ki gen kounye a nan vil Okap, minis lan vini, li ba yo ti pawòl la, oubyen li ba yo yon 25 kòb, yon degouden, epi tout moun fèmen bèk yo, fèmen djòl yo, yo bwè l. Men se yon peyi konsa n gen. Yon peyi difisil. Yon peyi trè difisil. Paske jounen jodi a la, pa genyen nèg ki otantik ki ap dirije vil la, ki konnen sa son zak kriminèl, e fòk yo pran tout sa ki gen Okap pou yo mennen dè zankèt pou yo kapab jwenn moun ki boule mache, mache sa a, mache ri 9 lan, mache vil Okap sa a. Men, minis lan vini, kòm ti nèg tèt grenn, ti nèg nwa, vin ba yo dikte, nèg Pòtoprens, nèg ki nan kapital vin ba yo dikte sa pou yo fè epi kès kloz. Kès kloz epi sa fini. Tout moun dòmi, tout moun dakò, epi kiyès ki ap sibi? Ti machann ki genyen timoun pou peye lekòl pou yo a, se yo ki sibi. Sa yo ki gen bouch k ap tann pou manje a, se yo ki sibi. Sa yo ki genyen lwaye kay pou peye yo, se yo ki sibi, paske jounen jodi a, yo tounen, yo tounen, yo fè bak. Yo fè bak. Yo toujou ap kòmanse a zewo. Paske si tout sa w te genyen boule, e leta sa a, leta, leta ki pa responsab sa a, sa l pral fè pou moun yo? On leta iresponsab, gade, gade pawòl on minis. Ou panse ke kantite moun ki pèdi afè yo, kòman yo pral fè jwenn? Sa pral, m gen, m gen, m ba w garanti a 100 pousan. Menm lamèri pa konnen ki kantite moun ki te gen nan mache a. Ki kantite moun ki te gen afè yo sere nan mache a ki boule. Paske nou, nou se yon peyi vag, nou se yon pèp vag, nou pa pran anyen oserye. Li klè. E nou pral rann kont vag tolerans ke nou genyen an, se toutan n ap pèdi konsa, n ap tounen a zewo, n ap rann kont ke li pa bon pou nou wi. Nou pral rann kont ke anyen pa anyen pou nou e nou peye, n ap peye sa trè chè wi. Nou Ayisyen, nou twò neglijan. Se neglijans sa yo n ap peye e n ap, nou fenk kòmanse peye yo. Li klè. Neglijans sa yo a, nou Ayisyen, nou gen lakay nou, n ap peye yo e nou fenk kòmanse peye yo. Paske jounen jodi a la, se pa moun fòme k ap dirije w, se moun ki te militan politik, se moun ki pa gen okenn fòmasyon, se yo menm ou mete dirije w ki pa gen, ki pa gon, ki pa wè nan zye, ki pa konprann anyen nan anyen. Mache a boule. Èske sou tab la, èske ou te wè chèf polis lan? Èske ou te wè majistra lan? Ou wè minis de lenteryè li vini, li vin bay yon dikte paske se bòs. Depi l vini, li pale, se chèf. E non, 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 non. Bagay yo pa ka fèt konsa paske Okap se yon vil aparantyè, se yon vil otonòm. Si se dezyèm vil peyi a, yon bagay konsa, yon zak kriminèl konsa fèt, komisè gouvènman, ou menm k ap voye monte, k ap mache kraze, ou menm k ap, ki pran pòz se sèl Jezikri, delege ki pran pòz se sèl wa, enben, djòb pou ou wi pou chenn kriminèl yo. Travay pou ou wi. Pou ti machann yo al kouche devan delegasyon an, pou ti machann yo al kouche devan meri a, pou lè timoun yo bezwen manje, pou ba yo manje. Pou lè lwaye kay rive, pou lè machann yo bezwen peye kay yo, pou ba yo lajan pou peye lwaye kay yo. M pa fè politik, m ap fè sosyete. M ap pale o pwen de vi sosyal. Li klè. Nou pa ka chwazi a fon pèp sa, mesye. M pa, nou pa ka rete pou nou jis, menm si n ap panse, panse byen. Nou gon pèp k ap antre dan labim, k ap antre nan mitan oseyan tout tan, k ap peri. Epi nou pa janm lonje le pti dwa pou li. Minis de lenteryè a, li pa te ka fouti vini. Li pa ka fouti pran wout la pou vini Okap pa machin. Elikoptè pi pran, kote l ap pase. Ou konprann? Èske sa fè sans? Èske sa fè sans daprè ou menm? Yon nèg ki di ke li se minis de lenteryè, li chita sou yon tab, l ap bay yon konferans de près. Li pa jamè, jamè mansyone kote l ap mennen ankèt pou l kapab twouve malfektè, kriminèl sa yo ki boule tout machandiz moun sa yo, pandan moun sa yo gen yon pakèt moun ki depan de yo. Yon pakèt fanmiy ki depan de yo. Epi pa gen moun ki la a ki ka di anyen. Tout moun dakò, li vini li pale, li fè pèp dodo, epi li vire do l. Ou panse sa gen sans? Ou panse pap gon jou pou pèp sa revòlte? Ou panse pap gon jou pou di nou pa kapab ankò? Mesye, mesye gade Okap mesye, gade Okap mesye. Alepòk tonton m Wilson Borgella, majistra Okap mesye. M pa janm bliye sa non. M pa janm bliye sa non. Se machin pèsonèl misye wi, li te fè pou te ranmase fatra nan vil Okap. Da, m sonje Daihatsu a pandan m ap pale avè w la. Paske m te konn monte Daihatsu a al lekòl. Machin pèsonèl li wi. Li machin ak kòb li l achte 3 Daihatsu pou l te fè ranmase fatra nan vil Okap wi. Men jodi a la, gen plis mwayen. Jodi a la, gen plis posiblite. Jodi a la, konbe konpayi lameri bay chans ki prive pou ki ranmase fatra? Ki kote ki gen ofisyèlman pou n di men se la pou n al jete fatra? I mèt whatever kote l ye a. Jounen jodi a pou ti machann nan batay pou l fè 1 1 fè 2, 2 2 fè 4. Epi jodi a la, toudenkou, li tounen a zewo. Poukisa? Pou yon politik de deplasman. M ap redi l, pou yon politik de deplasman, pa gen moun ki gen ase otorite, ki gen ase pouvwa, ki ka konstwi yon lòt mache pou di mache sa n ap fèmen l, n ap fè l yon mache touris. Nou pa ka gen tout moun sa yo nan mitan vil la, ann fè vil la yon vil touristik. Ann travèse mache yo lòt bò vil la, swa lòt bò baryè oubyen lòt bò pon. Nou oblije fè dè zak kriminèl. Paske nou son bann lach, nou pa otorite, nou pa gen pouvwa, nou pa ka dirije. Nou pa ka dirije. Nou oblije aranje nou pou nou fè de krim ke nou òganize nou, konstwi yon lòt mache deyò vil la, swa katye Moren, swa an Petitans, nenpòt kote deyò vil la, epi nou fèmen mache sa a pou nou fè yon mache touristik, pou nou fè yon mache kote nou pa ka kenbe tout moun sa yo nan mitan vil la, e nou fè vil la tounen yon vil touristik menm jan Manhattan ye. Nou pa gen pouvwa sou sa. Nou pa ka panse. Paske nou pa, nou sòt. Nou pa al lekòl. Nou pa ka pran dè sosyològ. Nou, e pou kisa nou gen lekòl yo, mesye? Nou pa ka fè dè etid. Paske nou tout se foure lajan, foure nan pòch nou, epi that's it. Se sèl sa. E yo wè nou nan gwo machin, n ap woule, se nou ki gen djòb, mache chache ti fanm, epi that's it. Epi lajistis lan menm ap fè moun enjistis. Depi yon nèg ou soti pa bò isit w al fè w al fè yon biznis, talè konsa ou te gentan jwenn somasyon. Talè konsa leta te gentan gen pwoblèm avè w. E talè konsa, e avoka sa a, li te gentan this that. Sa w tande sa, paske w fè biznis lan, ou bezwen fè devlòpman, ou bezwen elaji yon seri de bagay, ou gen annwi. Yo jis bezwen pou kouri. Paske nou toujou rete nan salte a, nou toujou rete nan fè nwa a, nou toujou gen fil arenye anndan sèvo nou. Ayisyen, Ayisyen frè m, Reveye w, ouvè zye w. Yow, pran yon katye, betone l, retire l an tè, mete l an beton oubyen asfalt. Gade lè l te an beton an, gade lè l te an tè a, lè l an beton an kòman l ye kounye a. Se lapwòpte. Se lapwòpte, ou wè katye a chanje. M sonje Grand Rivière du Nord poko te poko te gen adoken. Menm kote yo kouri adoken Grand Rivière, vil la chanje fizi l depòl li vin yon vin gon bote. Menm li menm lè pa gen okenn mentnans, pa gen anyen, sa k te fèt li fèt nèt, pa gen pèsòn moun. Ou klè? K ap ka di, a, adoken yo la lontan, ban nou fè yon mentnans, ban nou fè yon jan, gen kèk kote dlo eksetera. Pa gen sa. Paske tout moun ki chèf, se pa moun ki fòme, se moun militans mete yo. Sa vle di nèg la mèt fè sètifika, li mèt pa t al lekòl menm, depi se yon militan li ye, li ka tiye moun, li ka kraze, li ka brize, se li k ap chèf. Se konsa peyi Dayiti ap mache. Se konsa peyi sa ye. Peyi sa a se li janboje, se li yo respekte. Pa egzanp nan lapolis la, nèg ki tiye plis moun nan li ki gen grad wi. Se li moun respekte wi. Nèg ki fè plis krim nan, se li ki santi l towo wi. Lè l antre, lè l ap pase yon kote, se li tout moun respekte. Woy, men ton chèf, men papa chèf. Ou konprann? On peyi k ap mache san lwa, san respè. Lè lwa yo egziste, se lè yon moun fon konplo yo mete w nan prizon, epi tout nèg kit se komisè gouvèneman, kit se kòman yo rele sa menm jij ki bagay yo di w y ap jij denstriksyon, y ap enstwi, pandan y ap enstwi, fè enstriksyon an, yo kite w anndan prizon an pou w ap pouri, paske lè sa yo konnen fanmi w ap depanse yon pakèt kòb nan avoka, vin mache dèyè yo, vin niche bounda yo, lè sa y ap enpoze yo tou. Se konsa yo fè l. Konsa yo fè l. Men, pa gen okenn lwa ki egziste, pas avan ou twouve w nan sitiyasyon ou anndan. Ou ouvè yon biznis, ou bay moun nan travay, apre 6 mwa, moun nan vini epi pran travay, sa w fin sye, w fin goumen pou li a, moun nan vini pou l pran l nan men w. Lè w revoke l, l ale nan biwo di travay, biwo di travay pa gen anyen, pa gen okenn anyen li prepare pou yon moun ki fè yon biznis. Paske lè w vin fè biznis lan, se yo w vin bay pwoblèm. Kòman devlòpman ka fèt san lwa? Kòman devlòpman ka fèt san prensip? Nou gon chanm, bon, kite m pa pale de chanm de komès paske m gen zanmi m, zanmi m, e m panse misye pral fache, but I don't care. Men chanm de komès, èske sa egziste an Ayiti? Anyway, dosye yo anpil. Toto Bargila is number one. Jan m di w la, dosye yo anpil. Dosye yo anpil e ke n ap swiv yo de prè. Nou pa fè politik, men lè pou n pale de sosyete a, n ap pale. Lè pou n denonse, n ap denonse. Lè pou n di sa k pa sa, n ap di l. Trè byen, ann pale de Kali e ki mete yon mizik deyò ki se pitit maestro Arly Larivière. La n ap pale de Carly e Carly Larivière. E mwen tande tout moun k ap pale, mwen tande, mwen wè tout moun k ap voye monte. Mwen di moun k ap voye monte yo, nou mechan. Poukisa m di nou mechan? Nou konn a maestro Arly Larivière konn fè mizik, Sondy. Sa vle di ke nou pa ka di ke maestro Arly Larivière pa konn fè mizik. Nou pa ka di sa. Men gon grenn bagay nou bliye, nou tout gen timoun, nou tout gen pitit. Fòk nou kite timoun nan lib pou l aprann. Fòk nou kite timoun nan fè sa l vle fè a pou l aprann. Si nou bay tout konesans yo toudenkou, li pa pran, n ap bay basic la, li pa pran yo avèk eksperyans, l ap echwe. Li klè. M konprann Maestro Arly. L ap bay ankadreman a peti Kali kòm pitit li. Mwen menm, ki se yon nèg ki grandi avèk maestro a ki te konnen gran papa a, m la pou m bay ankadreman a Kali konsidere kòm pitit gason m. Konsidere kòm pitit gason m. Men, se yon bèl bagay pou ou wè pitit ou ki met on mizik, on videyo, kote ou wè l ap bat pu Eritye e l ap bat pou l pote plezi a yon pèp. Eksperyans Arly te fè, pa egzanp, Arly fè mizik, eseye pou fè mizik an anglè, Bon, pa twòp an anglè, an kreyòl konpa. Men misye fè tout sa l kapab pou kenbe kilti lan, pou kenbe mizik ayisyèn nan, ki se le konpa, yonn nan yo. Men jounen jodi a, Kalika toujou vini avèk lang anglèz lan, nan fason pa l, men fòk li fè eksperyans paske chante san pwodui, san pa ka pwodui, se yon lòt bagay. Paske lè w pa ka pwodui, ou pa mèt tèt ou, ou pa bòs tèt ou. Paske moun ki ka pwodui a, se li ki mèt ou. E la a, m gen enpresyon, maestro ap kite Kaly grandi, fè chemen an avèk pwòp tèt li. Kaly, ki se pitit maestro Arly Larivière, Kaly Larivière ki mete yon mizik deyò, e nou tande anpil moun ap voye monte sou nèt lan, e nou t ap di Kaly se tankou pitit gason n ye, e yon nèg se pa voye pou voye monte, se akonpanye pou akonpanye l. Se ankouraje pou ankouraje l. Poukisa? Se paske moman yo pa menm. M pral ba w de twa ti bagay ou pa t konnen. Lè Arly Larivière t ap vini, misye te gon chans ke anpil jèn gason pa t genyen nan moman an. M ta ka di Richie tou. Lè nèg sa yo kòmanse jwe mès kolèj lan, m ta ka di yo, yo te parèt kòm de privilejye. E la a, pral vin gon jenerasyon ki adapte yo, ki atache, paske lè ou pa soti nan lekòl, nan lekòl ki genyen tifi menm, pa egzanp, nèg tankou Arly yo, yo soti lakay frè, yo monte kolèj Notre-Dame, yo pa janm nan, yo jwenn on gwoup jèn gason, on gwoup nèg ki monte ansanm avè yo. Ki, kote ke ki fè, ki fè, m ta ka di, e alepòk pa te genyen rezo sosyo, ki fè pale anpil la, ki fè voye monte yo pou yo. E la, tout moun te bezwen on kiryozite. Nenpòt ti bagay pase de zòrèy an zòrèy, li mache byen vit. E sitou, Okap lan pa te twò gwo pase sa, s on ti plat a men, nenpòt ti bagay pase vit. Nèg Arly, Richie, nèg yo te benefisye de sa. Jenerasyon an monte avèk Arly. E la, misye pral fè premye eksperyans li nan Kazak. Dezyèm eksperyans li, toujou nèg yo bakòp li, paske gon gwoup nèg ki, gwoup jenerasyon sa a, yo te ansanm avè l. Misye pral vin fè flanm, epi li pral vin nan Feeling. E de Feeling, li pral travèse nan Lakòl, kote li pral vin antre Ozetazini. E la a, li pral kòmanse avèk Zenglen. De Zenglen, li pral Design, de Design, li pral, alò Zenglen, Zenglen plis, de Design, li pral New Look, e New Look jodi a. Ok. Mwen ouvè de parantèz. Wè, m soti m pran Arly, ki monte avèk yon jenerasyon. Se sa k fè m di jodi a la a, fòk ou bay Kaly chans pou l aprann, pou l pwodui pwòp mizik li, pou l aprann mete pwòp feeling li sou papye, epi pote l ban nou. Se pa kritike l. Mwen m di Kaly Larivière wo e fò, kenbe la, sa w ap antre la a pa fasil ditou, e se yon batay au jour le jour, fò w pa pè kritik, fò w pa pè pran frap, fò w konn lè pou w kanpe, fò w konn lè pou w chita. E si jodi a la a, ou antre anndan batay, ou lage mizik, sa vle di ke ou pral bezwen pèfòme, paske si ou pran lari, ou ke ou bezwen janbe lari, sa vle di ke ou gran timoun. E si ou gran timoun, timoun pa rantre nan jandam. Ou bezwen konsèy nan man papa w, ou bezwen konsèy nan man manman w, nan man grann ou, epi vwa pou ou, paske lari a fèt pou tout moun. Lari a fèt pou tout moun. E pa gen moun k ap pral vin ba w presyon. Dayè ou gon eritaj. Dayè ou gon non. E se kon m toujou di, lè yo di Toto Borgela, kite m salye Wesley Borgela, ti mesye Lakil yo. Lè yo di w gon non, sa vle di anpil bagay, sa vle di kichòy. E lè paran w batay, li travay, li kite yon non pou ou, pa gen jwèt nan sa. Se kenbe l goumen pou w mete pati pa w la pou voye l pi wo. M ap swiv ou, m ap ba w tout akonpanyeman ke m kapab, kale lari a, paske mwen menm, mwen te gen chans pou m te jwe mizik avèk gran papa w Daniel Larivière. E sa fè m pwofite di bonswa a Sè Jedi ki te nan Dada Jazz ak Daniel Larivière. Bonswa a Jean Bernard Blin, kibòdis nou nan Dada Jazz, e plizyè lòt ankò, mwen pa sonje non yo. Zoom! Kite m salye Zoom ki te nan Dada Jazz ansanm avè m. Nou te jwe avèk Daniel Larivière nan Dada Jazz, mwen menm Toto Borgela, kòm pèkisyonis. Mwen pa jwe mizik ankò, men Papaw Ale Larivière rete yon bon kolaboratè m e nou travay de konsè, nou grandi ansanm Karenaj, e la a mwen toujou bay tout sipò posib. Ann travèse nan Zenglen. Nan semèn sa a, sa k t ap fè aktyalite a se te Brutus ki fè yon gwo deklarasyon ki di ke Maestro Maestro Richard, Richard Jean Hérard, Richie, se te anplwaye de Zenglen ke l te ye e ke l te konn peye pou l jwe. M pral fè analiz sa a e ke m vle rete nan juste milieu paske m pa pou chyen, m pa pou chat, m pa pou pèsòn moun. M ap bat pou m fè leta, leta de dwa. M ap fè sa ki jis la. Lè Maestro Brutus di ke li te peye pou pwodui, pou li te peye Maestro pou mizik Zenglen yo. Ok. Ann mete ekwasyon an sou tab. Mwen fè mizik. Mwen gen anpil mizik ki deyò a. Sa se mizik pa m. Ke m batay, mwen fè, men mwen gen patou ki ede m pwodui yo, ki pwodui yo avè m. Mwen peye patou. Paske l travay avè m. Men m peye patou. Lè m ap mete yo sou DistroKid, m mete non patou. Mwen mete non patou. Paske patou travay tout mizik yo ansanm avè m. M ap pale w de enjenyè patou. Mwen mete patou nan tout, depi se kote m ap deklare mizik yo, mwen mete enjenyè patou. Richardson. Poukisa? Paske misye travay mizik yo. Mwen pa ka fè enjistis sa a pa le fèt ke Patou fè mizik yo avan m, menm si m peye Patou. Menm si mizik yo se pa m yo ye. Paske m peye la pou m pa ka rekonèt dwa li. Pou m pa ka rekonèt sa l fè. M panse sa se enjistis. Ok, ann ale nan Tropicana. Lè w fè yon mizik anndan Tropicana, yo peye w. Men yo pa retire dwa mizik la nan men w. Sa vle di ke mizik la pote non w, se èv ou. Ok, m ap pral ankò, m ap ba w lòt egzanp ankò wi. Mwen antre Ozetazini, m al fè foto Magic Kingdom. Ou tande m? M al fè foto Magic Kingdom. Lè m rive Magic Kingdom, yo ban m on nimewo. Yo ban m on nimewo. Lè m fè on foto, foto a ale anba nimewo a. Paske nimewo a se non m. Nimewo a se non m li ye. Lè m fè foto, se nimewo sa ki antre anba foto a kòm sinyati m. Moun ki anndan an, m sonje Obama te vin Disney, mwen fè yon foto, Si w konn ale Magic Kingdom, w ap wè foto a, li devan Disney a, w ap wè nimewo m anba l. Paske se sinyati m, se èv mwen pandan m t ap travay pou Disney World. M pa ka pran foto a, m pa ka fè anyen avè l, men yo konnen se tèl moun ki te fè foto sa. M ap tounen sou deklarasyon sa a Brutus fè. Pa gen pwoblèm non si w te peye Richie pou, èske w, ok, kite m wè l konsa. Èske w te peye Richie pou l te maestro Zenglen? Èske w te peye Richie pou jere Zenglen? Èske w te peye Richie pou pwodui Zenglen? Ki pati ou te peye nan Richie a? Ban m reponn ankò pou ou, Maestro Brutus. M pa pou chyen, m pa pou chat, men m ap fè, m ap rete nan juste milieu. M ap fè la part des choses. Maestro Brutus, ou di ou te peye Richie pou mizik yo. Pa bliye, Richie se te maestro Zenglen. Se Richie ki t ap mennen Zenglen, se Richie ki t ap dirije Zenglen. Ou menm ou te dèyè. Li tèlman klè, Richie fè konnen ke gen de mizik, ou pa menm konnen lè mizik yo, ou pa menm chante, ou pa menm konn anyen nan yo. M pa gen pwoblèm. Biznis lan ka toujou pou ou. Men gon sèten tan, se pou w dakò avè m ke ou te, se paske Richie te, Richie chwazi genyen w, kenbe w, gen rekonesans anvè ou menm ki fè l toujou konsidere w kòm se gen yon sèten tan ou te give up. Ok. Lè w ap gade Zenglen, Zenglen pase yon pakèt moun, yon pakèt gwo chantè. Men ann gade pou wè. Lè Brutus ap nonmen non chantè, li pa janm pale de Prince Elo. Yes, li pa janm pale de Prince Elo. Poko janm yon fwa Brutus ap pale de Zenglen pou l mansyone Prince Elo te nan Zenglen. Men anvan Gracia, lè Elo antre Miami, se Elo wi ki te leve Zenglen. Jiskaske l vin gen Zenglen plis. E jiskaske Richie vin pran Zenglen nan men w, vin fè Zenglen fè sa l vin fè a, kantite tan l rete a, vin fè siksè sitou avèk larive de Gracia, avèk pwodiksyon Richard Jean Hérard di Richie yo. Jodi an, yon nèg ki pran yon djaz, yon nèg ki pran yon djaz, ki maestro yon djaz, ki jere yon djaz, ke l fè siksè avè l, li mete tout li menm, tout konesans li, ou pa t vle l touche. Ou pa t vle l fè kòb. A monchè! A monchè! La Vyèj Mari m di w pa pran radyo a! Tonton Bòjela pral dan legliz! Brutus ann serye. Yon moun viv de sa w ap fè, de sa w konn fè. Pa egzanp mwen menm. M te nan radyo Megastar kòm animatè konpa. M te nan Magic 9 kòm animatè konpa. M antre isit, m al nan Touche m dous, m ale nan 1580, m monte kreyòl m al nan radyo kreyòl. M vini Orlando m nan radyo Kinanm, m pa deside al nan radyo moun ankò, m fè radyo pa m. M rete nan sa m konn fè. La e lakay mwen m ye. Nan studio pa m, nan radyo pa m. M gen da ou wè m genyen JB Auto Parts ki o Trou du Nord, ki kanpe dè do m. Ou wè m genyen lakay Ronald, lakay Ronald Prud'homme Bar Restaurant ki kanpe dè do m. Ou wè m gen Ozana Collège, ou wè m genyen Le Boucanier ki kanpe dè do m. M gen yon pakèt biznis ki kanpe dè do m, men se moun sa yo ki chwazi sipòte m. Men se pa, se pa, yow, ou pa ka kanpe pou di sa. Paske nèg la li menm antanke maestro, l ap pwodui, li pa dòmi, yow, ou poko pwodui, Moun ki poko fè mizik, ki poko fè, ki poko pwodui mizik, yo p ap konprann sa. Wè lè w ap pwodui mizik, wè lè w ap ekri, ou pa gen dòmi. Ou pa ka dòmi paske espri w, tèt ou se sou mizik la l ye. Lè w fin ekri yon tèks, se pa, se pa, se 24 hours travay ke l ye. Ou gen dwa fè lanmou avèk yon ti fanm, bon, yon fanm, m p ap di ti fanm, yon fanm, eskize m. Epi, pandan ou menm, w ap fè yon ti alsiyis, epi gen yon lide ki vin nan tèt ou, se chache yon kote pou w mete l, paske ou ka bliye l. Se pa yon bagay ki fasil ke l ye. Pwodui, lè yon nèg gen tal, m pral di w, m pral di w. Mwen konn Richie ap fè aranjman depi nan vil Kap Ayisyen avèk Fashion Matin, on djaz, e, kòman yo rele kibòdis septan an te genyen menm, e, Etienne Jeune te genyen. Mwen konnen Richie ap fè aranjman pou, kòman menm, Tinès Salvan, li te konn jwe. Smith Léandre, Grand Rivière du Nord, m te konn jwe pou li, m te konn jwe batri pou li. Richie konn vini, mwen desann batri mwen ba Richie, e Richie se yonn nan pi gwo aranjè ki te gen nan epòk sa, malgre m te timoun anpil. M te piti anpil. Ki laj m te ka genyen lè sa? M te ka gen 10, 11 an. Yeah, 10, 11 an. Epòk m ap jwe batri. 12 an, 13 an. E Richie te gentan, Richie pi, Richie pi gran pase m, Richie te gentan pami nèg ki konn aranje paske pa t gen anpil studio Okap, se te Ichè ki te gen yon studio, sa vle di lè yon nèg al lakay Ichè, lè yon nèg vin repete, vin fè repetisyon se Richie ki aranje yo. Sa vle di se pa yon bagay misye gen jodi a, se yon bagay misye fèt avè l. Enkli Arly Larivière tou. Tout mizik kazak, sa k te konn monte yo, Flanm, Feeling, sa k te konn monte yo. Si jodi a ou menm, Maestro Brutus, ou di konsa, tande m byen wi, ou di konsa, ou te konn peye Richie, ou te peye l pou l te maestro djaz la? Ou te peye l pou li t aprann nèg yo chante? Ou te peye pou l t aprann fè, pou te, ou te, se ou k t aprann li fè mizik. On nèg ki chita, ki fè tout bagay sa yo, mizik sa yo ou wè Richie a, se pa mizik misye, mizik misye fè depi timoun ap konstwi depi l timoun, e jounen jodi a, ou pran tout! Ou pran tout, ou mete non anba yo avèk Shena, ou pran tout mizik yo, ou copyright yo avèk Shena, epi ou di ke ou te konn peye. Kisa w ap fè avèk Kenny Demang ki fè tout tan l nan Zenglen, ki fè mizik, ki vle viv de li? Kisa w avèk, kisa w ap fè avèk Gracia ki fè plis siksè anndan Zenglen? Kisa w avèk Prince Elo ki fè tout mizik sa yo ke w pran tout kalandriye w mete non anba yo? Yow! M p ap pale sèlman pou Richie. M ap pale pou Prince Elo, m ap pale pou Kenny Demang, m ap pale pou Reginald Cangé, m ap pale pou Frero. Paske se tout mizik Zenglen yo, Brutus pran li mete non l anba tout. M panse sa pa fè sans daprè mwen. Ou te ka toujou, m ap di w sa, paske m konnen yo pral koupe yo. Ou te ka toujou kenbe katalòg Zenglen, men pandan w bay tout moun ki travay yo kredi pa yo, w ap bay tout moun ki travay yo respè pa yo. Ou pa ka pran tout pou mete non anba yo, bon ou pa t fè yo. Yo rele sa usurpation de titre. E nan lang kreyòl la, ou di ou vole sa k pa pou ou. Brutus, m ap redi l ankò. Ou ka fache, m pa kè ou fache. Ou gen dwa estomake, m pa kè ou estomake. M ap redi l pou ou byen. Ou te ka toujou pran katalòg Zenglen, ou mete li anba non w. Men mizik yo, ou mete moun ki fè yo a, ou ba yo kredi a. Ou ba yo respè a. Paske se pa ou ki te fè yo. Lè w pa fè yon bagay, ou pa ka pran l pou ou paske se pa ou ki te fè l. Si m pa fè yon bagay, m pa ka pran l pou mwen. Kòman ou vle pou sa gen sans, mwen pa t fè l, epi se mwen ki siyen l? Ah monchè! Yon mak vèt! Men kounye w la la Vyèj Mari m di w pa pran radyo a! Tonton Bòjè la pral dan lè grich! Mwen pa t fè l, ou pa t fè l! Epi w siyen l. Mwen pa t fè l, mwen siyen l. Kòman l rele? Kòman sa rele daprè ou? Ki tit ou t ap bay? Mwen twouve ke ou trè trè mechan. Mwen twouve ke ou pa reflechi ase. Moun ki ba w konsèy la, li pa ba ou l byen. Zenglen ka toujou pou ou. Pa gen pwoblèm ak sa. Men èv ki fèt yo, ou ka toujou mete yo anba katalòg Zenglen. Men fò w rekonèt moun ki fè yo a. Ou pa ka pran kredi, nay, tout enèji, tout fòs on nèg depoze pou fon mizik, kounye a ou di konsa, ou mete yo anba katalòg Zenglen pou lè w granmoun pou w di men sa w te fè. Alò Richie li menm, lè l granmoun, lè l pral di pitit li kisa l te fè, kisa l pral di yo? Ke ou menm ou pran tout mizik li yo, ou mete non anba yo, pitit Richie li menm, li pap konnen sa? Richie li menm li pap ka di men sa l te fè tou? Kenny Demon li pap ka di men sa l te chante, Gracia pap ka di men sa l te chante? Bagay yo pa fèt konsa monchè. An nou antann nou. Bagay yo, fò fè bagay yo avèk larezon. Mwen m panse ke Richie tou, li gon ti jan sajès Richie ale twò lwen. Paske Richie pa yon nèg ki renmen pale. Se raraman, paske tout bèt jennen mòde. Si w wè Richie pale, konn se pike w pike l. Men, pandan ou pa renmen pale a tou, fò w kanpe pou defann tèt ou papa, paske pa gen moun k ap defann tèt ou pou ou. Paske jounen jodi a, si n ap fè yon ti parantèz, ou ka gade pou w wè jan rès peyi ak tout peyi a kanpe fas a nou 2 sa yo, les deux entités Arly et Richie. Ay, m konnen yo pral pale anpil de dosye sa a, tout moun pral fache. E menm jan yo kanpe fas a Rutshelle tou. Menm jan yo kanpe fas a Annie, m pral di w yon bagay. Mwen nan yon près konferans e nan North Miami lotrejou e pou Herod e PHMA, Herod Herby an. Epi gen dam ki te chante nan Riske a, m pa sonje kòman l rele, non an echape m, e ki di ke se li ki te Queen. Se li ki te Queen ok. M pa gen pwoblèm ak sa non. E gon lòt dam ki parèt ki te chante swa ki di ki te chante nan Bossa Combo. M gen non l la wi paske m sonje m te mete m te mete epa li te banm yon li te banm yon yon kat wi men m mete yon kote la wi kot kat la. E m te mete kat la yon kote la wi. M pa sonje e ok m ap gentan chèche. Li di son Queen li ye tou. Men lè moun y ap pale, yo tout kiyès y ap pwente di dwa, se Rutshelle. E li menm ale odela li di kiyès ki Queen nan, m di Rutshelle. Poukisa mwen vin avè l, se paske m reyalize ke depi yon moun ap fè efò e ke pèp sa aksepte w, pèp sa dakò avè w, ou gen anpil moun ki kont ou menm. Ou gen anpil moun ki pa deside mache avè w paske ou gen anpil moun ki pa vle wè w, ou gen anpil moun ki anfas. Ou gen yon bèl fanm, ou rete konsa, ou gen anpil nèg ki pa vle wè w. Ou pa konn poukisa. Ou fè yon biznis, ou goumen, ou batay, ou fè yon biznis, biznis la mache, ou gen yon pakèt lènmi. Anyway, m pa gen pwoblèm, tout moun pa ka renmen w. Se toutafè nòmal, l ap gen moun ki renmen w, l ap gen moun ki pa renmen w. Ok? Men, ann tounen ankò nan Brutus. Jounen jodi a, kòman pitit ou pral santi l lè l di papa l e te, se te pwopriyetè Zenglen. Epi, li mande papa a, 5 dwèt, se ou ki te fè l? Non. Men m tande yo di se Richie ki te fè l, kòman ou fè mete non w sou li? 5 dwèt Zenglen. Di m non. Di m. Di m kòman ou pral fè sa. Papa a, ti poud. Se ou ki te fè l? Bon, istwa 5 dwèt, m pa menm kwè Brutus konn istwa 5 dwèt non. Mwen menm, kòm animatè konpa, ki gen lontan k ap anime konpa, depi Okap Ayisyen nan Venus, antre Pòtoprens nan Megastar, pase nan Magic 9, lè m fè rechèch, lè m pale avèk moun ki konnen mizik sa a, si m ta chache orijinal mizik sa a, w a sezi tande wi. Menm Kazak te konn pran ti kras ladan l wi. Kazak Okap Ayisyen wi. Bon, ou Brutus, ou mete non an ba l. Ann antann nou monchè. Ann antann nou. Epi ou di ou te konn peye misye. Ou te ka toujou peye l paske li te maestro. Si maestro fò w peye l, fò w peye l byen. E travay l ap travay. Pa gen pwoblèm. Si l ap pwodui se afè l. Pa gen pwoblèm. Alepòk, mizik te konn. Alò, lè on nèg ki se yon pwomotè, a pa pwomotè non, yon on pwodiktè, on nèg, nèg ki te konn achte CD yo, e m pa sonje non yo. Lè y bay kòb la, li pa tire kòb la li menm. Ou menm ou pa fè kòb. Alò chak grenn CD ki te konn vann 10 dola, 8 dola, 5 dola, 9 dola, li pa t konn fè kòb. Lè sa lajan an te konn brase yon jan. Se pa menm tan an kounye a. Ou pa te wè afè mete mizik sou non w. Paske revolisyon an chanje, men anndan CD yo, anndan pochèt CD yo, moun ki fè mizik yo, se te non yo ki te toujou la wi. Èske non w te anba pochèt yo? Kòman w fè jounen jodi a pou pran mizik yo, pou mete non anba yo, kon fini, ou kanpe ou di w te konn peye? Sa se vòlè y ye. Bon mwen m di l, si w pa pè, rele m nan leta. Yon moun ki pa fè yon bagay, yon moun ki pa fè yon bagay, ou mete non an bay, ou pran l, yo rele l usurpation de titre e s on krim ke l ye, leta ou sipoze mache pou sa. Li klè. Li klè. E se mwen menm k ap pale. M pa gen pwoblèm. M gen dwa la, m se yon DJ, ou gen dwa tande yo bouk mwen avèk Zenglen, m pa gen pwoblèm. La se pa DJ a ki la, se animatè a k ap pale. M ap mete bagay yo nan juste milieu, m ap mete bagay yo jan yo sipoze ye. Gen bagay nou pa ka dakò nan biznis lan. Se pou admèt ke sa w fè a, li pa bon, li pa sa, li p ap janm sa. Ou ka toujou mete katalòg Zenglen anba Brutus Derissaint, men fòk ou respekte moun ki te syè, moun ki te panse, moun ki te fè èv li a, fò w ba l kredi pou sa. Si nou pa vle rele anmwe! En tout cas, c'est la fin de cette émission. On se retrouve mercredi à partir de 8 heures. Non pa m se DJ Toto Borgela. Mercredi à partir de 8 heures, youn di lòt. Merci à vous tous, merci à TikTok paske nou te chwazi tande. M konnen anpil pale anpil pral fèt, anpil koze pral di, but nou pa pè. Se pa veritab pwoblèm nan sa. Is number one.